Pa bliye ale sou tout platfòm ke Joseph Francky Chéry ye, right? Subscribe epi abòne pou n ka jwenn tout lòt videyo, right? Bonjou, bonswa, non pa m se Joseph Francky Chéry, sèvitè pa w, zanmi pa w, ki toujou vle pataje kèk ribrik avèk kèk ti konesans avè w o sijè de la Bib pou fè w konprann kèk bagay. So, m pa yon pastè, ni m pa yon gran teyolojyen, men m se yon moun ki toujou ap gade ti Bib mwen de tanzantan pou m ka konprann kèk pawòl ladan l, kèk limyè. M vle pataje de pati nan Sòm sa avè w, ki se Sòm 31 epi Sòm 129. Sa vle di m ap li Sòm 131 avan epi m ap li Sòm 129 la aprè. Sòm 131 ki di, Éternel, je n'ai ni un cœur qui s'enfle, ni des regards hautains. Je ne m'occupe pas des choses trop grandes et trop relevées pour moi. Loin de là, j'ai l'âme calme et tranquille. Comme un enfant sevré qui est auprès de sa mère, j'ai l'âme comme un enfant sevré. Israël, mets ton esprit en l'Éternel dès maintenant et à jamais. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse, qu'Israël dise. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse, mais ils ne m'ont pas vaincu. Des laboureurs ont labouré mon dos. Ils y ont tracé de longs sillons. L'Éternel est juste. Il a coupé des cordes des méchants, qu'ils soient confondus et qu'ils reculent. Tous ceux qui haïssent Sion, qu'ils soient comme l'herbe des trés, qui sèche avant qu'on l'arrache. Avant qu'on l'arrache. Le moissonneur n'en remplit point de sa main. Celui qui lie les gerbes n'en charge point son bras. Et les passants ne disent point: Que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. So, pandan m t ap li ti pòsyon ekriti sa, m di fò omwen m pataje kèk ti pawòl avè nou. Éternel, je n'ai ni un cœur qui s'enfle, ni des regards hautains. So, pafwa, anpil moun ap priye, men kòmsi gen de bagay ki nan ou, kòmsi ou menm, fò w gade ki eta pa ou menm. Fò w gade ki feblès ou. Le plus souvent, anpil moun toujou panse ke peche se fanm ak gason. Peche se sèks. Men gen youn nan pi gwo peche ki difisil pou lite, se sa ki sot nan kè a. Se sa ki nan lespri a, se sa ki ap wonje nanm nan. Le plus souvent, ou ka goumen kont le sèks. Ey, ou ka chwazi pa sòti, ou pa pale a fanm, ou ka chwazi rete lakay ou, m pa konnen, distrè w avèk yon bagay. Men gon bagay ki anndan kè w, imajine w, yon moun ki gen kè anfle, des regards hautains, kòmsi ki rayi moun, yon moun, hey, tout bagay deranje l nan kè l. Yo, m toujou grann mwen, defen grann mwen te toujou di m ke gen yon bagay pou pa janm kite pou mouri avè l, kolè a. Kolè afekte dirèkteman nan nanm. Imajine w, lè w an kolè, ou pa ka priye. Lè m gen yon pwoblèm avèk frè m ak sè m, hey, li difisil pou m ba l lanmen, oswa m pa ka ba l akolad, oswa, hey, m ap pase lwen, so m ap jwe, m ap fè ipokrizi. So, se yon bagay Bondye pa vle. Imajine w lè Moyiz te fè kolè avèk pèp la, Sa te fè l pa t antre nan latè pwomiz. Yon moun ki wè a Bondye fas a fas. Bondye fas a fas. E Bondye se yon moun ki li les cœurs et les reins. Jan ou di l la, Labib. So, se yon bagay kòmsi ou menm, ou dwe pwoteje kè w, ou dwe pwoteje emosyon w, ou dwe pwoteje pou kè w pa anfle dògèy, pou pa gen yon rega oten. Epi l di, je ne m'occupe pas de choses trop grandes et trop élevées pour moi. Ban m di w, zanmi m, gen anpil moun, kòmsi ki tèlman, m pa di w pa anbisye, tankou defen papa m toujou di m, ke fò w anbisye menm nan lavi. Fò w gen yon anbisyon pou rive, men gen yon anbisyon ki ale odesi de ou, ki ale odela de kapasite ekonomik ou, ki ale odela de kapasite mantal ou. Right? Li di ke je ne m'occupe pas de choses trop grandes et trop élevées pour moi. Sa gen de bagay ki twò gran pou ou, imajine w. Imajine w, w ap touche 10 000 goud pa mwa. W ap touche 10 000 goud pa mwa. Epi, ou vle ke nan 2 mwa, ok, ou sipoze gen kay pa w. Ou vle ke nan 2 mwa ou sipoze gen kay, machin. Hey, bagay sa yo twò gran. Paske kòb w ap touche a li twò piti. Kounye a li pral ba w lòt anbisyon. E sa fè gen anpil bagay k ap pase Ayiti. Kidnaping. Kòmsi gen anpil nèg, nèg yo fè yon premye kidnaping yo te di yo p ap fè l ankò paske yo pral fè yon kou. Epi yo fè l, yo wè l vin twò bon pou yo. Epi yo tou ret ladan l e ki pa, e yo p ap janm reyalize anyen avè l paske y ap toujou ret ladan l e y ap mouri ladan l. Gen bagay kòmsi se ki twò gwo pou lespri w, ki twò elve, ki twò relve, ki odesi de ou, de kapasite w. Sa vle di ke bagay se yon pwojè, ou dwe fè pwojè, ou dwe kalkile pwojè de aprè 10 an, aprè 5 an, kisa m ap ka reyalize avèk sa ke mwen menm m ap touche a. Right? Sa ke mwen menm m ap touche pa mwa. But m fè yon plan. Ok? W ap santi w pi byen, w ap santi w pi alèz, se ke sa w genyen kòm revni, kay ou genyen an, machin ou genyen an, ou genyen l ak pwòp kouraj ou. Se pa yon moun ke w jete, se pa yon moun ke w fè kout lang, se pa yon kidnaping ou fè pou gen sa w genyen an, men ou genyen l ak pwòp kouraj ou. E ou santi w pi fyè, e Bondye ap beni w ladan l. Epi l di konsa, loin de là, j'ai l'âme calme et tranquille. J'ai l'âme calme et tranquille. Oh. Ban m di w, yon bagay ki te pase m, m sonje lè sa mwen te genyen, 20, lè sa avan ke m te jwenn travay, avan m te kòmanse travay, imajine w, m kòmanse travay a 25 an, 24 an, 25 an, tout 22 an, w konprann, nèg te lekòl, nèg, hey, Ayiti a se yon lòt bagay. So, m pa vle kontinye, so. Men, avan ke m te jwenn travay, m te kòmanse travay, m te santi m toumante anpil pou m wè ke se manman m m ap mande 10 goud, se manman m m ap mande 5 goud pou m pran machin. Pafwa manman m konn santi sa yon ti jan twò bagay, kòmsi vire tounen pou w ap mande l kòb. So, ou jèn gason, ou bezwen travay, ou bezwen vire pou tèt pa w, so ou pa, so kòmsi ou pa trankil nan lespri w. M sonje nan moman sa m te legliz, m pa kache di w se te youn nan move moman ke m te pase. Imajine w ke lè m ap antre legliz, mwen a yon sèl pantalon, yon sèl soulye, ou konprann sa m di w lan, prèske chak dimanch m konn mete yon rad. Sa vle di menm rad la, m lave, men lave m mete m. Jan yo di la, ban m metan. So, sa te vin rann ke m pa gen lespri nan nanm mwen, m pa gen lespri nan kè m. So, gen anpil moun kòmsi toujou ap gade m de move rega. M pa kache di nou sa. Men sa te vin rann ke kòmsi mwen te yon ti jan rekile de legliz. Ou konn sa m di w la, ou konnen moun legliz toujou ap pale mal. So, sa te vin fè m rann ke mwen rekile de legliz. Paske lespri m, nanm mwen pa t an pè, nanm mwen pa t trankil. So, toujou mande Bondye, nan nenpòt sitiyasyon w ap pase, kòmsi pou w gen yon lespri trankil, pou w gen yon lespri an pè, pou Bondye ouvè je w, pou Bondye ouvri chemen pou ou, pou ou menm pou w gen yon trankilite despri. Epi l di ke j'ai l'âme comme un enfant sevré. So, yon timoun ki anba vant manman l. So, li pa pè anyen paske li anba yon moun ki renmen l. Ki li nan men yon moun ki renmen l, li gen yon moun k ap pwoteje l. Li gen yon moun kòmsi ki p ap kite l tonbe. So, lè w konsa, se nan men Bondye. Di Bondye, pwoteje m. E Bondye renmen w anpil. E Bondye vle pran swen w, zanmi. Menm jan avèk yon timoun ki sevre. Lè w gen lespri kalm, lè w gen yon kè, nanm ou trankil, enben ou tankou yon moun, ou tankou yon ti bebe ki sevre. Epi, m prale nan Sòm 129 la ki di konsa ke, Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse. Ils m'ont assez opprimé dès ma jeunesse, qu'Israël dise. Mais ils ne m'ont pas vaincu. Olha. M pa konnen, kòmsi gen anpil moun, kòmsi ki toujou santi yo gen pwoblèm dèske y ap pase de difikilte, gen anpil moun kòmsi pou sa yo pa genyen, ok, pou kapasite ekonomik yo, oswa pou lòt bagay, gen anpil moun ki vle pase yo anba pye, ki vle kòmsi pwouve ke yo menm yo pa itil anyen. Ey, pa kite okenn moun entimide w. Pa kite okenn moun panse ke ou menm ou pa kapab. Ok, paske chak moun gen yon pouvwa lakay yo. Chak moun gen yon talan lakay yo. Ou te mèt wè yon moun ki pa t janm al lekòl, men li gen yon bagay li ka fè ou menm ke w pa ka fè ki te al lekòl. Ki te pase nan inivèsite. Pa janm kite moun pase kapasite w anba pye. Repitasyon w anba pye. Pase repitasyon w vo mye ke richès ou. Ann pran yon egzanp. Ou genyen 10 goud. Bon, m p ap pran egzanp 10 goud. M ap pran yon egzanp 50 dola. Ou pran 50 dola epi ou plwaye l, epi ou lage l atè. Lè w ouvè l, li toujou ret 50 dola. Lè w pran 50 dola sa, ou pran l, ou pile l anba pye w. Lè w ouvè l, li toujou ret 50 dola. E gen yon lè ou mèt pran 50 dola sa, voye l yon kote, gen yon lè w ap retounen vin pran l. Paske 50 dola a, se kapasite w, se mak ou. Se mak ou. Sa vle di ke menm si yon moun pran w, pase w anba pye, pa kite ou entimide de sa. Paske ou, valè w, valè w, pèsonn moun pa ka chanje sa. Talan ou gen lakay ou a, pèsonn moun pa ka retire l lakay ou. Tout kote ou pase, w ap pase avè l. Right? Antan zanmi m, se ti pawòl sa a m te pote ba nou, ti pawòl dankourajman. Si ribrik sa a, ou konnen, Labib se le livre des livres. So, tout konesans ou bezwen ladann, w ap jwenn li nan Labib. Se te zanmi pa w, Joseph Francky Chéry. Jan m di nou an, gen lespri kalm, fò nanm ou an pè avèk tout moun. Cherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Bondye beni nou e pase yon bòn jounen avèk Jezi. Se te zanmi w, Joseph Francky Chéry. Right? Love you. JFN Wesley. Tanpri Jezi kenbe nou. Pa tonbe.